pati politik ki te respekte règ jwèt la. Paske eleksyon se sèl fason ki genyen pou kapab pran pouvwa jodi a. Donk tout moun ki te patisipe yo, mwen felisite yo paske yo respekte règ jwèt la e Konsèy Elektoral la bay rezilta. Sa fè m plezi anpil ke règ jwèt la respekte e aswè a mwen kanpe, m ap pale kòm kandida ki pote la, ranpòte la mayòl, la mayòl nan eleksyon sa a. Se pa mwen k di l, se pèp la k di l. Paske jan m te di nan kanpay la, kat elektoral nou se sèl zam nou genyen pou nou sanksyone. Sanksyon an bay, nou di jodi a ki moun nou vle pou dirije nou pandan 5 an k ap vini. M ap raple nou ke se zafè peyi Dayiti, pa zafè moun ki vote nèg bannann nan sèlman. Ke ou te vote Jovenel, nèg bannann nan, ke ou te vote yon lòt kandida, vòt ou, vòt sa a ke ou te bay, se pou Ayiti ke ou te bay. M ap di nou. M ap di nou, kòm moun ki te vote nèg bannann yo, yo te plis, se sa k fè jodi a, m kanpe devan nou pou m selebre viktwa a. Patizan PHTK, pèp ayisyen, travay la fenk kòmanse. Mwen mande nou kenbe fèm e kontinye sipòte peyi nou pou efò ke nou fin fè a pa pèdi. Paske nou konnen gen anpil pwoblèm, pwoblèm la two twoublan. Nou gen anpil moun ki pwal chèche enterè pèsonèl, ki pa wè enterè peyi, pou yo kapab mete latwoublay nan lespri nou, pou ka met latwoublay nan peyi a. Men nou tout, fò nou konnen nou yon grenn, yon grenn manman. Manman rele Ayiti. Chak tan nou se pitit ki santi nou gen pwoblèm, fò nou sonje manman nou. Paske dan ak lang konn mòde. Lè dan ak lang mòde, si yo koupe lang, w ap bèbè. Si yo rache dan, w ap mazora. Sa vle di dan ak lang konn mòde, men yo rete ansanm. Se sa ke n ap preche jodi. Nou deja montre ke pèp ayisyen an konn gou bouch li. Nou montre ke pèp la pare pou demokrasi. An nou tout met tèt ansanm pou nou ka kore nèg bannann nan, paske nèg bannann nan se sèl espwa pou lavi miyò, pou Ayiti pwospè, pou moun ka rive gen kòb nan pòch yo, pou pitit peyi a ka rive gen manje nan asyèt yo. Viv demokrasi, viv Ayiti, viv Ayisyen, viv moun k ap viv lavil, tankou moun k ap viv andeyò. Paske mwen menm ki la a jodi a, ki devan nou an, m se yon moun ki sot andeyò ki vin lavil. Men mwen la a pou m mete tout moun sa yo ansanm, pou m fè Ayiti fè yonn. Paske nou se yon sèl peyi, nou se yon sèl pèp. Ke Bondye beni peyi Dayiti, ke nou tout, nou tout ki la, renmen anpil.